m pale w. M pale w Lady, vini, vini. Kèt menn, fè ti chita la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Chita! Pale avè w aprè di kòman pou chita. Bon m di w. Wè jodi a. Ok. Tout rèv mwen se pou m gon fanm. Ou tande? E pou m gon fanm e m pa ka pa gen youn. Wè lè m ap pase w la, depi m chita la, premye moun mwen k pase la, e fò m gen youn. Apa w pa reponn, m ap pale avè w ou pa reponn. M ap koute w pale. Bon, sa w di, w ap renmen ansanm avè m paske wè jodi a la, m fre m rèd man. Shit! Ay! Wè la, jodi a mwen se nèg ki pi fre nan katye a la. Se pou renmen ansanm avè m jodi a la, se pou gen moun la, jodi a m pa ka pa genyen l. Ok, gade eta yon nèg k ap di li renmen. Gade eta m sa m ye. Nèg la tou mal abiye, yon gwo palto sou li. Li sal. Sa vle di, jan m fre la w ap di m sal. Ki jan m sal la? Gen lè pa ki vès ki sou mwen, wè. Gade m byen vre. Ah, orijinal wi. Gade. Men se yon lòt bagay ki pi serye pandan w te fè m chita la w t ap di m wi. Renmen w t ap di w renmen. Sa vle di w pa p renmen ansanm avè m. Se m pral fè avè w, ou tou sal, ou tou lèd, ou mal abiye. Gade eta l. K ap vin di w renmen m. Kèt min. Bon m ale tande. Shit, ou konn se bagay nèg la t ap di deranje m la. Kèt min, e pa Lady ale menm. Pou jan m pran tout tan m abiye, m achte bèl vès. Epi pou Lady a di m pa fre, pou jan m fè pa fre a, wè la, pou jan m fre la, genlè menm zanj yo ap renmen wè m.